Bonswa madam e mesye, kòman nou ye? Jodi a se avèk anpil plezi pou m rantre sou chanèl sa e pou m salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo, kòman nou ye? Jodi a nou rantre sou chanèl la pou nou vin pote medikaman sa pou nou, pou anpil moun ki t ap mande l. Men n ap mande w avan nou ba ou l, pataje videyo sa, fè anpil zanmi w wè l, pataje. Mesye, nou pral kòmanse pou n ba ou resèt la. N ap bezwen 3 zonyon wouj, n ap bezwen yon ti sik wouj, epi madam e mesye, n ap graje l, n ap mete l nan yon bokal, n ap mete sik lan ladan l, epi n ap kite l rasi, epi n ap bwè l de tanzantan. Resèt sa a, ou kapab fè l ata rive yon mwa, jiskaske grip ou a pase. Dezyèm resèt nou pote pou ou ankò. N ap bezwen yon ti wonm blan oubyen kleren oubyen diven, ou menm ki konnen èske ou pa bwè wonm oubyen kisa w bwè. Men espere ke l gen alkòl. N ap bezwen lalwa, n ap bezwen yon ti zonyon wouj, n ap rache l an peti mòso. N ap bezwen anni twale, n ap bezwen siwo myèl, n ap bezwen lay, n ap bezwen flè choublak sèch, n ap bezwen fèy kalipsis, n ap bezwen yon ti asosi, yon ti jiwòf, yon ti kanèl, yon ti jenjanm, e n ap bezwen zoranj si. Epi madam e mesye, n ap rache yo an peti mòso pou n mete nan boutèy sa a. Boutèy sa a nou pral fè a, nenpòt lè ou bezwen, ou kapab bwè l de tanzantan. Boutèy sa a, li kont grip, li kont tous, l ap ede w jere sante w kont tout vye maladi sa yo ki kapab rantre sou ou. Ebyen madam e mesye, al eseye l epi w ap pote rezilta ban mwen, w ap di m ki byenfè ke li fè nan lavi w. Pa ezite pataje videyo sa a, pa ezite abòne, pa ezite like, kòmante pou nou kapab toujou pote medikaman pou ou. Ou menm ki potko fè pati chanèl la, kouri vit, kouri vit al pran medikaman pa w la epi pataje l.